Atlético de Madrid pèdi match la 1 a 0. Se yon sipèb gòl, e sipèb gòl. Alò, sa k fèt jodi an, se Lamine Yamal te vrèman ekstraòdinè. Depi lè match la kòmanse jiskaske l pral fini. E se yon pas an pwofondè Lamine Yamal debòde, li fè yon sant. Men erezman pou Atlético, defansè a retounen balon, l vin jwenn Musso, se Musso ki t ap fè kan. Lamine Yamal ankò fè yon bèl pas avèk eksteryè pye goch li, men malerezman pas la te yon ti jan twò kout e gen defansè ki gentan rive. Epi jodi a ankò, Lamine Yamal imilye Julian Alvarez. Julian Alvarez kenbe, sa w ta di se moun k ap jwe foutbòl nan lari e an Ayiti. Julian Alvarez ap rale mayo. E epi misye pral fè yon mèvèy de pas. Yon bagay terib ti nonm sa, misye gon vista, men menm e Flick ap gaspiye misye. Paske yon jwè tankou Lamine Yamal se nan milye ofansif aksyal pou l jwe. Paske misye ka jwe nan ti espas, donk li pa gen pwoblèm gen anpil trafik kote li ye a. Misye gen vizyon, donk si w mete l nan ren teren an, kòm milye ofansif aksyal pou l dèyè do Lewandowski, non sèlman l ap kapab alimante Lewandowski, men l ap kapab jwenn demi dwat lan, e l ap kapab jwenn demi goch lan tou. Donk l ap kapab fluidifye jwèt Barcelone. Misye twò fò pou l ap jwe atakan de koulwa. M panse chwa Guardiola te fè avèk Messi 2008, 2009, mete l fo 9. Aprè sa pou Messi vin jwe 9 edmi an, se sa yo rele 9 edmi an. M panse fòk yo fè l a Yamal. Yamal pa ka ap jwe demi dwat toujou. E nèg sa twò fò pou l demi dwa. Sa vle di ke misye kapab pote plis limyè anndan ren teren an. E fè moun fè fot sou li, pwovoke, chèche kou fran, fè pas pou Lewandowski. M panse se nan aks la pou misye ye, e lèl dwat la, kite l pou yon jwè de koulwa. E wi, misye se yon jwè de koulwa, men misye fè yon mèvèy de pas jodi a. Alò, sa k bèl lan gòl lan, se ke pas sa a, li sanble, m pa konn si w ap dakò avè m, Jephte, li sanble avèk pas Messi te fè devan la Hollande lan. Ou konn si difyans ki genyen? Pa Messi an sòti plis deyò ke pa misye a. Sa vle di ke Molina t ap parèt anfas kan an, lè pas Messi a fèt nan fant janm Nathan Ake a, alòske ti nonm nan, Ferran Torres li menm, l ap parèt, li fè apèl de bal la deyò. Se tout diferans lan. Men, lan linèt balon pase a, ou wè m ap eksplike gòl la san m ap tresayi wi. Fè chè de poul wi, tèlman pas la bèl wi. Dezyèm sa k bèl nan pas la ankò, se moun ki mande pas la. Paske nou konn ap jwe foutbòl, men nou pa janm fè konsta sa a. Kiyès ki di ki kote pou pas la fèt? Èske se moun k ap fè pas la oubyen se moun ki mande pas la? Se moun ki mande pas la ki pou di men kijan pou ban mwen l. Ferran Torres di misye ban m balon la a. E ban m balon la a, epi Lamine Yamal di anben al pran l kote m ap voye l ba ou a, kote ou mande l lan. E se tout merit gòl lan. Donk se relasyon teknik ant Ferran Torres e Lamine Yamal. Kominikasyon antre nèg yo pou Ferran Torres di ban m boul la la, pou Lamine Yamal di m ap ba w boul la la. E jisteman, e konbinezon fèt, on pas dans le dos de la défense ki siprann tout moun nèt, se sa yo rele an foutbòl on pas laser d'une précision chirurgicale. Epi Juan Musso fè erè sou aksyon an. Misye sòti men misye yon ti jan ezitan. Epi pandan misye pas la fèt nan do defans lan, ebyen Ferran Torres takle balon an pou mete balon an nan kan an. Se te l'ouverture du score 1 a 0. E Atlético de Madrid vin monte avèk dot dispozisyon an segonn peryòd. Yo fè anpil chanjman. Men chanjman yo pa, alò, chanjman yo ta vle pote fwi, wi. Yo retire Javi Galan, alò yo monte Javi Galan nan plas Reinildo, paske Javi Galan plis ofansif. Yo monte Clément Lenglet nan plas César Azpilicueta, paske Clément Lenglet, e Jephte w ap dakò avè m, te sipoze pran katon wouj nan kòmansman match la, misye fè yon fot stipid sou Raphinha, epi misye ap di se premye fot li. Bon, ou fè yon fot ou plante pye w dèyè pye nèg la, e lè yo bay katon wouj, se gravite fot la yo gade wi, se pa kantite fot yo gade non. Ou ta kapab fè 5 fot nan yon match yo pa ba w yo pa ba w katon. Men, jan misye plante pye l dèyè pye nèg la, e se yon bagay terib. Donk, Raphinha rele anmwey, e se te a la huitième minute de jeu. Erezman pou Atlético de Madrid, arbit santral lan pa bay katon wouj lan, paske fot sa se yon fot ki merite katon wouj. Mwen menm, mwen panse ke fot sa fèt 75e minute de jeu ap bay katon wouj. E Simeone fè yon kou entèlijan, l kouri retire Azpilicueta, li chanje l pa Clément Lenglet. Li antre Sorloth lan plas Giuliano Simeone, e ki pa t ap jwe byen ditou. E kounye a la, li vin mete ekip la, li vin chanje ekip la, paske li kòmanse an 5-3-2. Li vin pase nan yon defans a 4 avèk Javi Galan, e Le Normand, Jiménez epi Lenglet. Mitan teren an vin gen Rodrigo De Paul, Marcos Llorente, Barrios epi Antoine Griezmann, epi devan vin gen Sorloth avèk Julian Alvarez.